Si l vire pou twa, Bib la pa bay manti. Se paske jodi a ankò, l ap frape pòt kè w. L ap frape pòt kè w. Men louvri l ba li. L ap frape pòt kè w. L ap frape lespri w. Louvri l ba li. Pa fè ridikil. Pa fè ridikil. Just louvri l ba li. Li di repens-toi. Ou tande? Repens-toi et pratique tes premières œuvres. Yes, l ap di w retounen nan premye amou an. Sa w te konn fè lontan lontan yo. Sonje de yo, epi pratike yo. Ah, sonje de yo, epi pratike yo. Lè Bondye potko pase avè w la. Ou pa wè jan w te sou Bondye. Depi lè l fin pase avè w la, w pa okipe l ankò. Ou pa ret sou Bondye. Sa w konnen, ou te vin chache maryaj la, ou jwenn maryaj la. Ou te vin chache vwayaj la, ou jwenn vwayaj la. E ou di laisse tomber. Epi Bondye li menm l ap gade w ki pral antre nan dife ki p ap janm etenn nan. Men sèlman, pandan Bondye ap gade w la, epi dèyè do w, l ap di, Ma fille, repens-toi. Mon gars, repens-toi. Yes, se sa l ap di w. Bon, kounye a, dife ki p ap janm etenn nan devan w, si w vle rantre ladan l. Men dèyè do w, Jezi ap di, Ma fille, repens-toi. Mon gars, repens-toi. Bondye ap di w, repanti, konvèti. Ou gen dwa konvèti, wi, 50 an anndan legliz. Men w poko janm repanti, wi. Enhen, 50 an. 50 an nan legliz ou poko repanti. Enhen, 20 an nan legliz ou poko repanti. Sa w konnen k fè w poko repanti? Leve de men w anlè, di Jezi m pa dakò kondane avèk peche. Jezi m pa dakò kondane avèk peche. Ou konn sa k fè m di w sa? Paske se paske anpil moun ki pral nan lanfè, se paske l kondane avèk peche. Li p ap santi l alèz si l pa peche. Peche mennen l nan lanfè, paske l kondane avè l. Peche mennen l nan dife ki p ap janm etenn, paske l kondane avè l. Enhen. Yes. E jiskaprezan, ou ka met ajenou mande padon pandan m ap preche la. Paske David pral peche. David pral tiye Iri pandan l fin kouche madan Iri. Gade Jonatan, antanke pwofèt ki te gen plis kran nan Labib. Jonatan pral parèt devan David. Li pral rive sou David. Epi David pral met Jonatan deyò nan peche l. Li pral di l, M pa peche kont lòm, men m peche kont Sentespri. Bondye padone m. Ou pa peche kont moun ki bò kote w la. Ou pa bezwen al mande l padon. Si w te fè l yon bagay ki deranje l, mande l padon. Men pa al mande l padon pou peche w. Paske lòm ou pa konn kè lòm. Ou ka de l ap livre w. Ou ka de l ap kite w. Ou ka de l ap di yon pakèt lòt bagay sou ou. Men di Jezi, m peche kont ou menm sèl. Padone. Bondye padone peche David wi. David gen san k koule nan men l. Bondye padone l. Enhen. Li gen san k koule nan men l. Bondye padone l. An verite, yo te ka fè plis pase Jezi Kris wi. Ou va di sa k fè sa? Poukisa? Jezi te pran 12 disip yo. Li pran 12 disip yo pou 12 disip yo, lè l ale pou l retounen vin pran vin fin fè misyon an. Sa se yon premye bagay. Dezyèm bagay, poukisa Jezi di, M ale, m al prepare yon plas pou nou? Li kite n avèk yon misyon nan men l. E Labib pral di si n gen lafwa tankou yon grenn moutad, n ap di yon montay deplase, l ap deplase. Enhen. Ebyen, m pral di w, gen lafwa tankou grenn moutad la e men kot premye amou an? Premye amou an k ap fè grenn montay la deplase a. Wi, lafwa se youn. Men premye amou an se yon dezyèm bagay wi. Jezi ap frape pòt kè w. L ap di w, ma soeur, mon frère, où est le premier amour? Kote premye amou an? Jezi ap frape. Yes. L ap frape. Poukisa w pa fè tankou nonm, e nonm ki te, ki, lè Bondye kwaze l, se youn nan disip yo wi, lè Bondye kwaze l, li te yon direktè kole bank, yon bagay konsa. Jezi di, Suiv mwen. Epi l pa fè ni de ni twa, l suiv Jezi. Jezi ap di w suiv li. Vin retounen suiv li. Jezi ap di w konsa, retounen nan premye amou an, paske jijman an pa lwen. Retounen nan premye amou an, paske pa twò lontan pou l retounen. E lè sa l p ap gen kè pitye. Lè sa, gade, l ap gen tout zanj li dèyè l. Lè sa l p ap gen kè pitye. Lè sa, gade, li p ap konn anyen. P ap gen padon. Pandan l ba w dènye chans lan, sezi opòtinite a. Ou pa janm konnen si w vin nan pwogram sa. Se pa paske Bondye vle w konvèti aswè a. Ou pa janm. konnen si pandan w vin nan pwogram sa, ou te panse se sèl pwogram, men Bondye vin rele w pou retounen nan premye amou an. Ou pa janm konnen. Men pa fè tèt di tande. Retounen nan premye amou an. Si w pa retounen nan premye amou an, pi devan, ou pral kase pye w nan wòch sa k devan an. Paske se li menm ki bare tout wout la. Se li menm ki bare tout wout la. Se li menm depi w parèt ladan l, depi w pran fas li, depi w pa gentan retounen, w ap kase pye w ladan l. Bondye ap di w retounen nan premye amou an. Car la fin des temps est proche. Ke lapawòl Bondye avè w.